Èske w chonje nan videyo fwa pase a m te pale poukisa depi lannwit, ou di mwens poukisa depi w plase nan espas fènwa, ou gen gwo somèy, ou gen gwo dòmi? Si w pa t ko wè bagay sa, m ap di w retounen al gade videyo sa, w ap wè poukisa depi w nan espas fènwa, ou di mwens poukisa depi li nan nwit, ou gen gwo somèy. Trè etonan, jodi a m pral bay kèk andwa solèy pa kouche plizyè jou de swit. M panse ke w ap renmen videyo a, m ap mande w grenn sèvis, abòne si w fèk tonbe sou chanèl la, e si w te deja abòne, n ap mande w pataje videyo a, kòmante, like, paske nou la pou n pote tout sa nou konnen pou ou. Non pa m se Maestro Leroy, se toujou kontantman a chak fwa mwen pote yon videyo pou ou. Nan videyo jodi a mwen pral pale kèk andwa ke solèy pa kouche plizyè jou de swit. Premye peyi nou pral jwenn ke solèy pa kouche plizyè jou de swit se an Nòvèj. Nan peyi Nòvèj, nou pral jwenn on ti rejyon solèy la soti mwad me pou rive mwad jwen, solèy pa janm kouche nan espas sa. Nou ka di ke solèy la ka fè anviwon 76 jou san kouche. Se poutèt sa, yo rele peyi sa yo peyi du soleil minuit. Dezyèm peyi a nou pral jwenn li se o Kanada, nan yon ti rejyon ki rele Nunavut oubyen yon vil. Vil sa sitiye a 2 degre du cercle polaire arctique. E li sitiye, jan m sot di l la, nan tèritwa Kanada, espesyalman nan nòdès. Li konn fè anviwon 2 mwa solèy 24 sou 24. Sela vle di pandan 2 mwa afè solèy kouche a, pa gen koze konsa, solèy ret kale plen minwi w ap gad nan syèl, ou wè gwo solèy. W ap jwenn sa nan yon vil oubyen nan yon ti rejyon nan peyi Kanada, espesyalman nan nòdès peyi a. Yon kote a se sa k rele Island. An Island, nou konnen Island se la plus grande l'île de l'Europe après la Grande-Bretagne. Donk li fè pati ke ki bay pwoblèm solèy la tou. Sa vle di si w ale nan pati sa yo, si w ale nan vil sa yo, ou ale nan rejyon sa yo, mwen pa ba w manti ke w ap gen gwo pwoblèm, ke w ap manke dòmi paske solèy pa kouche plizyè jou de swit. Wi, lòt kote solèy pa kouche fasil se Finland. Ok. Kite m di w ke solèy la ka fè anviwon 73 jou ap briye nan peyi sa. An Swèd, soti nan debi mwad me pou rive nan fen out, solèy la kouche sèlman a minwi, depi l fè 4 è di maten li gentan reparèt ankò. Ok, solèy la gentan vizib nan je moun yo. E soti mwad me pou rive mwad jiyè, nou ka di w ke solèy la rete vizib nan je tout moun, pa gen afè kouche nan peryòd sa. Jodi a nou ta prezante omwen kèk peyi ke solèy pa kouche chak jou. M espere ke w renmen videyo a, non pa m se Maestro Leroy. M panse ke w ap pataje l, w ap like, w ap kòmante, konsa pou n ka kontinye travay la. A la prochèn pou yon lòt videyo.